Donk, Lekav an danje, e seksyon Petitans an danje. Mentnan sa n ap gade la se yon fòm dinondasyon ke moun lòt bò pon, pli presizeman seksyon kominal Petitans ap viv depi yè dimanch ozanviwon de 5 è, 6 è de laprèmidi. Aprè anpil lapli ki te tonbe sou vil la, donk samdi swa, epi dimanch tout joune, briskeman 5 è, 6 è de laprèmidi, yon lapli, yon inondasyon parèt sou popilasyon an. E se si depi yè swa, anpil moun ap deplase avèk timoun, kòm ou kapab viv li, kòm ou kapab wè l, anpil jèn ap deplase, anpil fanmi ap deplase an gwoup. E si depi yè swa ke bagay la vrèman difisil pou popilasyon an, e jiska prezan, pa gen okenn otorite lokal ki peye prezans yo, pa gen anyen ki di nan, pa gen anyen ki di pou moun zòn nan. Donk, antanke jèn k ap viv nan zòn nan, k ap viv nan kominote a, e jèn etidyan École Nationale de Géologie Appliquée k ap viv evènman, k ap viv sitiyasyon an. E tout moun konnen ke Petitans se yon zòn ki twouve l an aval santrevil la, e ki twouve l nan anbouchi larivyè Odikap la, ki twouve l osi an aval rivyè Odikap la. Lòske gen inondasyon, kapab gen anpi, kapab, lòske gen lapli, kapab gen inondasyon, piske zòn nan se yon zòn marekajez ke ye. Se yon zòn ki gen anpil konstriksyon anachik ladan l, epi moun yo viv, donk, kole kole. Donk, se yon sitiyasyon ki parèt vrèman difisil pou moun zòn nan, kote ke, donk, anpil dlo, anpil fanmi kite kay yo, e se si anpil moun, menm si w kouche sou kabann ou, dlo a, li anba kabann ou. Pa gen kote ou ye, dlo sa, li pa rive sou ou. Mentnan, se konsa sitiyasyon an prezante maten an, e nou kapab di se yon sitiyasyon nou pa konnen kòman sa ap ye. Men kontrèman, antanke etidyan, antanke jèn ki nan domèn nan, nou kapab di kontrèman, se diferan maten an, paske dlo a, li t ap pran direksyon wout nasyonal la, men maten an, li ap retounen nan anbouchi oubyen nan rivyè Odikap la, kote ke direksyon an, li diferan maten an pa rapò de yè swa. Donk, se konsa sitiyasyon an prezante maten an. E n ap mande otorite santral yo, otorite lokal yo, kapab fè tout sa ki depann de yo, kapab fè tout sa ki, donk, depann de yo, otorite k ap viv nan vil Okap, kapab pote popilasyon an sekou paske yo bezwen èd, y ap deplase avèk anpil timoun, menm jan w kapab remake l, menm jan w kapab wè l. Donk, se etidyan Jean William ki ap viv sitiyasyon an, ki abite zòn nan, ki ap eksplike l se yon sitiyasyon ki san parèy. E moun yo bezwen anpil sekou, yo bezwen anpil èd. Donk, Chada 1, Chada 2, Konasa, Foujòl, Fò Sen Michèl, donk lòt bò pon an jeneral, Petitans an jeneral, yo bezwen tout èd yo bezwen èd otorite lokal yo, pou yo kapab, donk, vini. E konsèy nou menm, antanke etidyan, n ap mande popilasyon an k ap deplase, donk pa kite pyès nou yo atè, pa mache akote, donk, sou twotwa yo, paske gen kanivo, gen kanal, nou kapab tonbe nan kanal. Donk, pa kite timoun yo, e pa kite pyès nou yo atè, toujou deplase avèk yo, paske lè gen inondasyon, pyès yo nou kapab pèdi yo, e pa mache nan mitan, pa mache akote lari, toujou mache nan mitan lari pou nou pa tonbe nan kanivo, pou nou pa tonbe nan kanal, epi moto, chofè taksi yo. Donk, pa eseye pran chans rantre nan dlo a avèk moun pasaje nan do nou. Donk, s'il le faut, kite moto yo lakay nou, pa deplase avèk machin. Donk, pote sekou avèk moun ki andikape yo, moun ki bezwen èd nou yo. Donk, se sa, n ap mande chak moun, yonn ede lòt, paske nou se yon sèl, nou se Ayisyen, donk an nou yonn ede lòt. Donk, se konsa sitiyasyon an prezante. Se zanmi nou, Jean William, etidyan École Nationale de Géologie Appliquée k ap viv sitiyasyon an. Donk, nou la, n ap gade kòman sa ye. E si pou plis enfòmasyon, nou kapab kontakte nou sou 37 97 49 58. Jean William, étudiant de l'École Nationale de Géologie Appliquée, ENGA.